mesye, pataje live la, pataje live la, paske le 22, e pou medam. Mesye, tag Miami Boy pou mwen, paske se nèg depi m di l met 1000 sou li la, l pral met 1000 sou li. Tag misye pou mwen, paske se pi gwo live ki pral genyen la le 22, paske nou pral fè 25, 31 desanm, medam yo, nou pral fè l bèl. Tag Miami Boy pou mwen, paske depi misye monte la, misye ap di m Janmsotba si w met 1000, m ap met 1000 tou. M garanti w sa. Sèl nèg ki pa razè. E sèl nèg si l di m ke l gen kòb, mwen, m konnen l gen kòb. Wi, paske l pa razè. E pa nèg k ap fè show off di achte kay, epi a kredi achte kay, ap fè kaka, fè show off. Miami Boy nèg ki, paske mwen, lè w gen kòb, ou konn moun ki gen kòb, lè w sou fake, ou konn moun ki sou fake. Paske mwen, m pase tou de. Anvan e sou fake m te ye, kounye a m gen kòb. Sa vle di, lè yon nèg sou fake, m konnen sou fake ou, lè yon nèg gen kòb, m konnen w gen kòb vre. Paske jan w fonksyone, m konn jan w fonksyone. Ou konprann? Lontan e sou fake m te ye, sa vle di lè yon nèg sou fake, m konnen sou fake ou ye. Jodi a, si w wè m ka mete yon Valentino 3000 dola ameriken. Si w wè m ka mete yon Valentino 3000 dola ameriken nan vi m, men lontan se kote a m te konn al achte yo nan Gerit. Se nan Gerit m te konn al achte yo pou 25 dola, 30 dola. Lontan e fake la m te konn mete, kounye a m mete orijinal la. M still met fake wi, m pap ba nou manti, m still met fake, men e lè lide m di m, paske lè m met fake la, si yon moun wè fake la sou mwen, w ap toujou panse l orijinal, paske se yon Lamborghini m ap desann, se yon avyon prive. M still met fake, si w toujou Janmsotba met fake, pa al plede di misye gen twòp kòb, misye pa met fake. No, of course m still met fake. Of course m still met fake, man. Ou konprann? Men se lè m vle. M paske m gen chwa. Si m vle m met fake la, epi fake la, nèg ki met orijinal la, lè se Janmsotba k met fake la, fake la still parèt orijinal pase w, paske Janmsotba se yon avyon prive l ap desann, Janmsotba se yon Lamborghini l ap desann. Ou wè sa m di w la? Ou menm w ap met fake la, se nan yon kamyonèt ou ye, ou konprann, se nan ekonomi ou chita dèyè a. Men se Janmsotba. Ou konprann? Lè w rich, li bèl. Paske w, m ap dòmi la, m chita la, m ap fè live, sekirite ap veye m la, sekirite ap veye m la. Lè w rich, se bèl bagay. Tag Miami Boy pou mwen, paske misye se nèg la. Depi l moute nan live la, m di Miami Boy, e nèg ki renmen moun k ap fè bèl bagay tou. Se nèg ki renmen moun k ap fè bèl bagay, m ap jis di l Miami Boy. M ap jis, sekirite a pral vin la, paske de tanzantan l ap vin tcheke m depi lè m ap pale anpil pou l mande m, m ap di misye, kanpe la, pa vin pale kaka la, paske m ap pale a pèp mwen kounye a. Ou konprann? Miami Boy se sèl nèg lè w ap fè yon bagay, l ap sipòte l. Paske lè w gen kòb depi se bagay serye k ap fèt ou sipòte l. Ou konprann? Si w ap di w Janmsotba met fake, ou mèt di wi, misye di l konn met fake live. Misye, devan tout popilasyon, misye di l konn. Sa p ap retire anyen sou mwen. Depi bagay la byen chita sou mwen, l fè m byen. Menm lè l fake, l orijinal. Se menm kout baton an, se Janmsotba k mete l. Se nan avyon prive m ap monte avè l. Ou konprann? Se nan avyon prive m ap monte avè l. Se nan Lamborghini m ap monte avè l. Se nan Mercedes Benz. Sa vle di, on se comprend. Moun ap konprann sa. Ou konprann? Se kan, se yon prezidan ki sot ban m 8 sekirite. M di l m pral nan klèb la, se 8 sekirite l ban m pou m al nan klèb. Ou konprann? Lè m rive nan klèb la, moun ap veye m, moun ap gade m anba. Kounye a, tout moun ap vin poze kesyon, èske se yon selebrite k la? Se pa yon selebrite k la, se pitit yon machann chabon. Ou konprann? Se pa yon selebrite k la, se pitit yon machann chabon. Sa vle di, si w wè, men sa m renmen lè w achte tenis chè a, blan gon jan l fè, blan gon jan l fè Valentino a lè l chè a, ou ka jis detache kaka a epi lè w vle ankò ou jis tache l back. Paske lè w gen kòb blan fè yon bagay pou l still fè kò w kontan. Ou konprann? Blan fè yon bagay pou still fè kò w kontan paske blan konnen, blan konnen nèg ki gen kòb yo se nèg k ap achte bagay. Menm lè bagay la 3000 dola l ap achte l pou l fè show off paske blan e pou sa l viv. Blan, bèl bagay se yon jwe psikolojik li ye, li jwe nan tèt ou. Paske lè blan met bagay la, lè blan met bagay la, l di l 6000 dola. Se paske l konnen gen anpil de moun, depi moun yo konnen se 6000 dola li ye, moun yo pral pran l, paske se pou yon klas moun li fè l. E depi malere a wè l nan men w, malere a wè l tankou li konnen sa men ki pri l ye, malere a wè l, malere a wè l nan men w, malere a pral travay maten, midi, swa pou l ka achte l. Malere a pral travay, depi l wè l, depi l wè Janmsotba mete l, se yon milyonè Janmsotba ye. Si Janmsotba ka achte l, se paske l bon. Malere a bezwen fè show off li menm. Sa l di, l di m pral achte l tou. Ou konprann? Malere a di l pral achte l tou. Pitit prens lan, pitit prezidan k fè m kado sa, mwen m di misye m pa met bagay konsa. Rive m rive an Amerik m fè kado l. Ou konprann? Se pitit prezidan k fè m kado, men bagay sa pa stil mwen. Nou konn stil mwen, nou konn sa m renmen. Se misye k fè m kado l. Men bagay sa pa stil mwen. Bagay sa pa stil mwen. E pa stil mwen bagay sa. Mwen renmen bagay plat mwen renmen. E de bagay mwen renmen, tenis plat, gwo krèk. Fanm nan gen gwo krèk, m ap renmen de, non, twa bagay. Mwen renmen fanm bèl tete, gwo krèk epi tenis plat. Bagay sa mwen renmen mwen menm. Bagay klasik, konsa m ye. Ou konprann? E jis di de jan yon fanm ka manje lajan m. Montre m krèk ou, krèk ou long, epi montre m, non, tou de yon sèl kou. Fò l long, fò l gwo, epi stil montre m, ou konprann? Stil montre m ou gen bèl tete. Paske m gen lontan m pa wè tete doubout, depi m wè tete doubout, m anvi bay kòb. Mawozo m ye an menm tan. Menm lè yo di w Janmsotba rich la, misye se yon mawozo l ye tou. Ou konprann? Ou konprann? M ap di w gon jan pou viv. Lè w rich se bèl bagay. E sa k fè, e sa k fè jan m pral fè ba yo a medam yo. Jan m pral fè, menm paske mwen m renmen sa. Si se pa t lekòl, ou konn sa k fè m ap fè sa, m ap fè kado 1000 dola ameriken. Bon, l ap 900 paske m gon fanm, fanm sa se Rihanna li genyen, depi l di w l ap ban w kòb l ap bay li. So, li di m l ap bay 100 dola, m ap bay 900. Sa vle di, si Mami Boy monte la, Mami Boy ap met 100 sou li, l ap fè. E pi bèl live ki pral genyen. Paske lekòl, fò w respekte lekòl. Nèg yo, nèg yo yo menm, sa nèg yo respekte. Sa nèg yo respekte se moun k ap montre bikini, moun k ap montre, ou wè sa m di w la, tatouaj. Mwen, m viv de bagay sa yo twòp, man. M sot nan klèb la, yo voye 10 fanm ban mwen sou vin sou tab la. Paske moun yo pa egare. Si yo wè tout sekirite sa a ka nan mouda w, yo gentan konprann sa k ap fèt la. Si yo wè tout sekirite sa a ka nan mouda w, yo gentan konprann sa k ap fèt la. Ou konprann? Moun k ap rele m la ak Blossom an, men. Talè l pral monte. Yon moun ki rele m la ak Blossom an. Bro, èske w tande m? Mesye Janmsotba. Yo, ou tande m? Ou tande m? Son, son. Ou pa tande m? Jere son. Ou pa tande m? Vit. Ou tande m oswa ou pa tande m? Jere son, m pa tande w non, jere son pa w la. M pa konn sa k fè sa men. Ya, ya, kounya m tande w, kounya m tande w. Ok, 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 ok. Tann mwen, tann mwen. Kote telefòn ou an prete m? Èske w tande m kounya? Kounya m tande w wi. Ok, ban m yon segonn, ban m yon segonn. Ya, ya, m tande w kounya. Ya. Talè, talè, m pa wè sa, paske mwen depi m nan lari papa mwen m pa wè sekirite m frè. Fò m ap veye l tanzantan. Yes, yes, kounya m tande w. Ban m yon segonn, ban m yon segonn. Abe! Paske nèg yo depi yo wè m, yo wè se yon chawony m ye. Yo tou met tèt yo alèz ansanm avè m, yo fè sa yo vle. Mwen, kanmenm m vle yo la paske peyi moun pa peyi m. Abe! Abe! Peyi moun pa peyi m. Ah, wi, misye la, misye la. La, wi. Yeah, maestro. Èske ou konprann sa m ap di w la, maestro? Sa vle di, maestro, kòman ou panse, kisa, Abe, kisa w panse nan, kisa w panse nan inisyativ, menm misye ap vini, nèg yo pa ka fè yon pa. Kisa w panse nan inisyativ sa k ap fèt la? Abe, Alkadash, Yishin Avishas. Alkabash, Alkabash. Su? Su. Alkabash. Too much? One. One more. Si, Alkabash. E pi bèl, e pi bèl bagay m wè. E pi. Pale avè m, cheri, pale avè m. Su. Efèk, efèk, efèk. Wi, e pi bèl inisyativ m wè w te kapab fè, wi, sou live la, wi. Kisa k fè w panse, kisa k fè w panse inisyativ la se yon bèl inisyativ li ye? Alkadash. Ok, ta banm, ta banm. Ya, m di w e pi bèl inisyativ ou te kapab fè. Tout ba pale tout lang. Pou jèn yo, sitou moun ki an Ayiti oubyen Sendomeng yo. Pale pi fò maestro, m pa tande w. Fò w pale fò pou milyonè a ka tande w. Entènèt ou sanble pa bon non men. Misye pa bon. Nèg Tiki yo, nèg Tiki yo di m gon jan m ap pale tik la. Nèg Tiki yo di m gon jan m ap pale tik la, la anraje nèt. Nèg Tiki yo di m, Mwen, m pa pale pyès lang, m pa pale pyès lang, m pa pale pyès lang konsa mwen, men konprann m bezwen konprann mwen, pase, m se kominike m kominike, depi w konprann mwen m pase. Ou pa janm tande m di l, Abe, al Kadassou, sa w wè l fè pote a, ou pa wè dlo ou wè l pote ban mwen, sa w wè l pote ban mwen, e sitwon l pote ban mwen, pa pwazon. Maestro! Maestro! Alo? Alo? M pa wè w non, frè m. Ou la? Ok la. Ou kote w ap swiv nou la? Wi, m la. Kote w ap swiv nou la? Sendomeng. Sendomeng, bèl bagay. Sendomeng. Bèl bagay. Shout out pou tout moun Sendomeng yo. Maestro, kisa w panse de inisyativ? Kisa w panse de inisyativ la k pran la pou n fè bagay move sa a pou moun k al lekòl yo le 22 desanm? Oh, mwen renmen sa anpil, wi, bèl mouvman, wi. Sa k fè w renmen l? Met limyè pou m ka wè w, Maestro, pa Ayiti w ye la. Sa k fè w renmen l? Sa k fè w renmen l? Paske medam yo, e bagay Santorini yo renmen, m renmen jès sa anpil. Ok, ok. Men. Yo mete, yeah, yo ka vin yon bagay demen. Ok, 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 ok. Maestro, m pa tande w byen non. M renmen sa. Ok. So, ki diferans ou fè a yon moun k ap santorini kò l, epi a yon moun ki gen diplòm ni ou sètifika l ou whatever sa li ye nan men l? Ki diferans ou fè a sa? Ah, m plis kwè e moun Santorini yo k ap mal jwe. Yo gen pou yo regrèt sa pi devan. Kisa k fè w panse, kisa k fè w panse y ap mal jwe? Paske kò yo y ap vann deyò a, yo pa regle anyen serye. Yon nèg k ap chache yon fanm pou l fè vi l. Èske w panse nèg la ap chache yon fanm k ap vann kò l oudimwens nèg la chache yon fanm ki rezève oudimwens nèg la t ap chache yon fanm pou l ta gen plezi pou l ap wè kò fanm sa a pou premye fwa? Non. E pa, gen nèg k ap chèche fanm pou yo pran plezi. Men mwen si m ap pran, e pa fanm pou m pran plezi m ap pran. M serye. Bèl bagay. An men ok Abe, oh mwen m still panse sa yon tik m ap pale la, se tik m pral vide sou ou la, e kounya m sonje sa. An men maestro, pa gen pwoblèm cheri, ban m pran lòt moun, opinyon moun, pase jan bagay la pral, Ok, mèsi. bagay la vin Paske nèg medya yo kòmanse ap kraze bagay la, pataje l tout kote. Paske m pa konnen alafen si m pataje m best, m ba best media yon 500 dola, 1000 dola, paske depi m mayi bò antre la, li pral 2000 dola. Fè m konfyans. 2000 dola epi 500 dola pou nèg medya yo. Anben ok cheri, ban m pran lòt moun. Ok. Ah, hala, hala, mashallah, mashallah. Hala, hala, mashallah. Lè w rich e bèl bagay. Ou wè, lè w rich ou konn sa k fè l bèl, ou wè jou anvan moun yo, ou wè nannuit anvan yo, ou wè mwa anvan yo, ou wè ane anvan malere. Se bèl bagay. Ou konprann? Lè l 24 desanm pou mwen, l ap 23 desanm pou moun yo k ap still ap priye Bondye. Bondye fè m wè, fè m wè 24 desanm non. Epi mwen, m p ap priye Bondye ankò pou m wè 24 desanm, m ap priye Bondye pou m wè 25. Èske w konprann teknoloji a? Ou konprann? E sa k fè mwen, e sa k fè m pa kwè, m pa kwè, m pa fucking kwè nan la fin du monde. Paske la fin du monde pa ka pase ni an Amerik, ni an Afrik, ni an whatever sa l ye a. Ou konprann? Ou konprann? M kwè Bondye ap vini, men m pa kwè Bondye ap fè la fin du monde, oudimwens ap voye dife pou l boule pyès pitit li. Paske yo di w, Labib di w sa, Dye a se yon Dye de konpasyon li. Ou konprann? Lè l 24 desanm pou mwen, se 24 desanm li ye pou fucking malere. Ou konprann? Paske mwen menm lè m te malere konsa l te ye tou. Lè m ap pale ak moun an Ewop, yo di m se 31, se 31 desanm li ye la. M di mashallah, shallah, hala, fire. Ou konprann? M di mwen m still nan 30 desanm, m ap priye Bondye pou 31 desanm. Epi pou premye janvye, paske grangou nan moun nan, m se chak premye janvye m pi byen manje paske se lè sa m al bwè soup. Tout moun voye soup lakay mwen. Ou konprann? Lè nèg la di m se premye janvye li ye la lakay mwen, mwen m ap priye Bondye, m sou de jenou, m ap di Letènèl est mon berger. Ou konprann, je ne manquerai de rien, Letènèl fè premye janvye rive paske Sizèt ap voye soup, Anplim ap voye soup, Dèdèt ap voye soup, ou konprann, tout tèl moun ap, tout moun ap voye soup. Sa vle di se premye, se tan m pi byen manje nan vi m, se fucking premye, se premye janvye, paske se lè sa m gen soup lakay mwen, soup ap rete pou nenpòt de twa jou, paske se lè sa m pral byen bwè soup. Epi, ou konprann? Ou konprann? Epi gran nèg yo gentan fucking bwè soup depi nan jou k pase a, paske yo an Ewop, yo an Azi. Yo an Afrik. Ala, ala, mashallah, mashallah. Ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? Son nèg ou pa goute, ou pa goute lavi gran nèg, ou pap janm goute anyen nan lavi w. M ap pale m nan live epi sekirite dèyè m ap veye m. E si m te panse, e si m te panse m t ap janm fè bagay sa yo nan vi m on fwa? Se sa k fè, se sa k fè si yo di w Ti Asoson pa t espere li, di wi misye di sa nan lavi li toutan. Paske misye pa t espere. Gen de bagay kote w soti nan lavi w, si se pa mirak pou Bondye fè nan lavi w, ou pap janm ka wè yo. Lavi a pa gen, lavi a pa gen bay manti ladan l. Lavi a pa gen bay manti ladan l. Gen de bagay se pa mirak Letènèl fè nan fucking lavi w. Kote w t ap janm wè yo? Ou pap janm wè yo nan vi w. Se nèg mwen ap kaka lakay mwen, mwen oblije ap met de pye m, de pye m sou twalèt la. M ap met fucking de pye m sou twalèt la, m ap kaka epi m ap gad kaka. Chak bout kaka k sot nan mouda m, m wè kòman l ap file, tou tonbe anba. Epi non sèlman l tonbe anba, kou m sot twalèt m ap siye mouda m, epi m wè kaka a, m ap gade l plat, paske manman m pa gen kòb pou l bay, pou l rele, manman m pa ka rele bayakou. Li pa ka rele beyakou, li pa ka rele yayakou, se manman m k oblije, kounye a lè kaka a plen nèt, nou oblije nan nwit li fè n ap kaka nan sachè pou l al voye jete nan gran rivyè. Epi jodi a la, lè m ap kaka lakay mwen, m pa ka, m pa gad kaka, m pa pran sant kaka, m pa pran anyen, depi m fin kaka, m annik, m annik peze, m annik peze bouton m oswa m di Siri, flush kaka a, epi Siri, m annik flush kaka a, epi m di Siri lave mouda m, epi Siri annik pase dlo a lave mouda m, m di Siri siye mouda m, epi Siri annik bagay choup, epi chalè cho nan mouda m, siye mouda m, epi m still, m still an motherfucker. Lavi rich se bèl bagay. Se pa tout bon m ap di nou. Kè sa tounen la Sinil pete fyèl mwen. Lè m ap kaka, pase twalèt lakay la plen. M ap kaka. Nan de ti chanm, de ti chanm kay gen nenpòt 6 moun anndan. M ap kaka, kouzen ap kaka, manman ap kaka, sè ap kaka. Sa vle di lè tout kaka sa yo vin fè kaka kaka, ou konprann lè yo vin ansanm, yo plen twalèt la. Men podyab malerèz la, li pa gen kòb pou l rele yon bayakou, menm lè pou nannuit pou bayakou a vin siye kaka. Ou di mwen vin pran kaka, ranmase kaka, voye al voye kaka nan gran rivyè. Pa gen kòb. Kounye a nou kakawon, lè nou kakawon, nou vèwon nan lòt kaka an menm tan. Nan pase chak moun w ap kaka, ou sipoze met de pye w sou twalèt. Nou konn sa m ap di a. Bon, sa pa t twalèt, sa te latrin. Se kounye a m ap kaka nan fucking twalèt. Kounye a m ap kaka nan twalèt. E bèl bagay, kaka nan twalèt la, m kaka yon lòt jan, paske lè m fin kaka, lè m rive, lè m rive, lè m rive Miami, m ap montre nou. Paske nou konnen mwen m depi m di yon bagay, m pwouve l. Lè m rive Miami, m ap montre nou. Depi m fin, dayè, menm bòl kaka m pa manyen ankò, depi m annik kanpe devan kaka, bouch twalèt la ouvè fap. Kanpe sèlman, m annik kanpe sèlman, plop, li pran sant milyonè a epi l ouvè plat. Epi pou m flush, m annik di Siri flush. E wè, bwaa, tout kaka fè wout. M pa ka gad bagay konsa nan vi m ankò. Lavi a bèl. L'éternel est mon berger. Lavi a bèl. Ou konprann? Paske m pa t espere, son nèg di misye, misye cho, misye son ti show off, son ti, son m'as-tu-vu misye ye. Misye son m'as-tu-vu, son pa t espere misye, son ti show off. Tout sa w di ou gen rezon. Non sèlman m pa t espere, ou pa ka kaka nan kaka, w ap gad kaka. Epi w ap siye mouda w, pa menm gen pa ka achte papye ijyenik pou w ap siye mouda w, se fèy kay, ou fin pase leson an, ou fin pase leson an, ou konn leson an byen, egzamen an pral rive, ou di w bon, si se te sa, si se te si se te premye trimès li te ye, pou di, pwofesè a p ap janm bay egzamen nan sa ankò. Si w pa vle siye mouda w a wòch, paske nou konn sa m ap pale a byen, gen anpil nèg ki sot ba la tou. Ou pa vle siye mouda w a wòch epi ou voye wòch la jete, ou gon chwa kounye a. Ou pran, ou depi ou pral kaka, ou rache de fèy kay chap chap, epi ou siye mouda w byen siye pou w lage fèy kay a nan twalèt la. Epi pou m pa m'as-tu-vu, pou m ap viv jodi a kè m kontan, de peyi an peyi, de peyi an peyi, de kabann a kabann. M ap dòmi lakay mwen, m ap pase remote control mwen, m ap di masaj, kabann lakay mwen ap ban m masaj. Epi pou m pa ta fè, pou m pa ta moutre lemond, lè w sot ba w ap kaka, w ap gad kaka, ou ka viv jan m sot ba viv la. Fò m ta mechan, monchè, fò m ta milat kaka sa yo pa vle. Lè yo, se jis lè vandredi sèlman, bato yo ap pase epi yo pral byen viv nan lanmè, nan kay yo fè nan lanmè, men yo pa vle pèp la konnen kòman y ap byen viv paske yo vle pèp la kontinye travay nan pak endistriyèl pou 5 dola pa jou. 5 dola ayisyen pa jou. Fò m ta yon mechan, monchè. Fò m moutre nou ti jèn jalou ap di se djòlè, men moun ki gen objektif ap di se motivasyon. Lè m kanpe konsa, m rale yon Valentino vann 3500 dola nan pye m, m jis retire bagay la ladan l. Ou konprann? Epi m jis lage l atè. Ti jèn ap di, a si misye fè l, m ka fè l tou. Paske mwen menm, jan m ap viv jodi a, m viv pi byen ke misye. Paske misye di m ke l konn ap kaka, l ap gad kaka, epi se a wòch li pral siye mouda l, oudiamwens fè papye pou l ap chire papye, siye mouda l pou l lage. Epi oudiamwens nan nwit, si kaka kenbe l anndan kay la, zòn nan tèlman chaje lougawou a vòlè. Oke? Manman n pa vle l sot deyò paske l nan nwit, ou pa gen sekirite, se chen k ap rale deyò. Manman di cheri, pa sot deyò a kaka nan bokit sa a. Mwen m pral jete l demen maten. Ou di kaka nan sachè sa a, pase bokit la. Si lapli ap tonbe, ou pa ka kaka nan. Ou gen de opsyon. Si lapli ap tonbe, ou pa ka kaka nan bokit la, paske se bokit la ki pral veye dlo, pase tout koko tòl yo koule. Se bokit la ki pral veye dlo, ou oblije, malerèz la oblije al chache yon chabon, yon sachè pou l vann chabon, li ba w sachè a pou kaka nan sachè a, epi demen maten pou l al jete l nan gran rivyè. Epi pou Bondye beni m jodi a, m ap vwayaje nan avyon prive, m gen Lamborghini lakay mwen, m gen Ferrari lakay mwen, m gen Mercedes Benz GLE lakay mwen, 140 konbyen mil dola, ou konprann, m gen ti Mercedes Benz bwat la lakay mwen, 350 mil dola, ou konprann, m gen ti tout bagay, m gen building Miami, non, pa Miami, eskize m, m gen ti plizyè ti de ti building sou Sendomeng, m gen plizyè de ces petits appartements Dubai, m gen plizyè de ces petits appartements Miami, m gen plizyè de ces petits appartements Orlando, epi pou m pa show off. A men, e lòt malerèz la jodi a la, e lòt malerèz la jodi a la, sot pran imilyasyon an, fò l tande jan m sot ba pou l di, monchè, mwen renmen misye anpil, wi. Mwen renmen misye anpil, paske dè m ta pral tiye tèt mwen la, m ap tande misye, m di tonnè kraze m m p ap tiye tèt mwen, fò m met grenn nan mouda m pou m viv tankou misye. Fò m met grenn nan mouda m pou m viv, wi, m de tèt mwen m ta pral tiye la. Ou konprann? Dyab la e tèt mwen li ta pral tiye la, dyab la fè m santi m pa moun lè m ap gade live misye, ou di mwen m ap gad foto misye, dyab la fè m santi m pa moun, e tèt mwen m ta pral tiye. Men m tande misye jodi a, mwen m poko janm ap gad kaka nan vi m lakay mwen non, misye sot pi mal pase m. Si misye ap viv jodi a, ti avyon prive, ti Rolex, ti Franck Muller. Ti Bratland. Ou konprann? Si misye ap pale de tout bagay sa, sa ke m ka viv konsa, sa vle di otomatikman jan m di w la la, mwen m sot ba anpil. E m pa kwè gen moun ki sot pi ba pase m. M pa kwè gen moun, m pa kwè gen moun ki sot, m pa kwè gen moun ki sot pi ba pase m. Paske gen yon jan w ap viv nan lavi w, gen yon jan w ap viv nan lavi w, gen yon jan w ap viv nan lavi w, gen yon jan w ap viv nan lavi w. Gon jan w ap viv nan lavi w. Gon jan w ap viv nan lavi w. Hey! Where you going? Come here, come here, come on. Come, come, come here, come here, come here, come here, baby. Come, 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 come here. Please, please. Because I'm live by the time being. I want my friend to see you. Where are they? I got you. Just come here for 2 seconds. No, that's not my girlfriend. That's my sister. Come, come, come over. Yeah, I'm telling you. Ask them. They know. No, come, come, come over. Come over. Come over. Just 1 second. Listen, I have a question. Hold on, hold on a second. Sèl pwoblèm Janmsotba gen, Janmsotba renmen, Janmsotba renmen bouzen anpil. Li di sa m viv. Bon, lè w jèn tou, ou gen pil kòb sa nan men w. Ou pa kretyen, ou jis kwayan. Kisa w vle m fè? Paske m pa janm wè yon kote nan Labib yo di Jezi te tiye tèl moun, ou Bondye te tiye tèl moun pa paske l te gen 60 fanm. Depi se love w ap bay, Letènèl ap renmen w pi rèd. Paske Salomon te chaje yon pakèt fanm, m wè Jezi Kris te still renmen Salomon. Ou konprann? Depi se love w ap bay, depi e pa moun w ap tiye love w ap bay, ou konprann Letènèl still renmen w. Men, ou wè kaka. Ou wè kaka. Fanm nan, fanm, ou pran fanm konsa, ou sot jis an, ou sot jis an Amerik avè l, fè l vwayaje nan business class. Non, eskize m, nan first class, 28, 26 mil dola ameriken, kounye a pou l vin la, de fanm sa yo la, m ta pral fè tout ap fè zonyon anlè a la, w ap fè legim anlè a la, youn ap moute sou lòt, paske l te wè m ansanm a fanm nan la, men fanm nan nan yon chanm kounye a l ap dòmi epi matla l ap souke, epi l ap gad tout vil la de devan nan yon penthouse, ou konprann, pou ta fanm yo te wè m ansanm avè l, yo di m kot madanm mwen, epi sa vle di m pa ka al fè yo fè fèy, m pa ka al fè yo fè legim anlè a. Ou konprann yon bagay? M jis pa ka al fè yo fè legim anlè a. Bon, yo te gentan, yo te gentan, yo te gentan wè fanm nan avè m. Kisa m ka di? M pa ka di anyen. Yo te gentan wè fanm nan avè m. M pa ka fè yo al fè legim anlè a la. E wè, wè l enterese paske l kanpe, paske gon jan yo wè. Paske nwa k ap pase mizè a, moun yo konnen sitou se Tiki ou ye. Yo konnen gon pakèt Afriken la, gon pakèt Ayisyen la. Men èske yon Ayisyen pa gon dola nan mouda w ka kote m ye a la? Èske yon Afriken k vin chache lavi la k pa gon dola nan mouda w ka kote m ye a la? And to be honest with you, they are not fucking stupid. Sa ke si yo wè yon ti nwa konsa la, on fucking bagay Fendi nan kou w, on konplè Dior sou ou, on chapo Dior nan tèt ou, epi w gon Valentino nan pye w ki vann 3000 dola, 3 konbyen mil dola, epi w gon on mont nan men w ki vann 47 konbyen mil dola, sant pafen w menm, ben m pa sonje ki pafen ki sou mwen, m pa sonje èske se Baccarat, m pa sonje èske se Oud de fucking Dubai la, m pa sonje èske se Creed la, m pa sonje paske se nan kouri m te ye, m annik pase men m sou bagay la, m pran pafen m flite sou mwen, m pa jis sonje kisa m te pase a. Èske lavi pa bèl? Èske lavi pa bèl? On moun ou pa renmen lavi. On moun ou pa renmen lavi a fèk gade w. Èske lavi pa fucking bèl? Ou panse kounya la m ka al manje kote tout motherfucker ap manje pou nèg al di a misye fè twòp show off sou entènèt la, ban m anpwazonnen misye. Ou wè m ka mouri jan m ap viv la la? Monchè. Ou konprann? Èske djòlè for life, non, sa di djòlè. Ou wè m ka mouri. Mwen manke youn ankò. Èske m ka mouri jan m ap viv la la? Ou panse nèg k ap pwopoze, se zanmi m yo ye, se nèg k ap peye yo, se nèg Las Americas k ap peye Misye di m, Janmsotba, misye di m, Janmsotba, monchè m wè w sou entènèt, m wè w se yon nèg k ap viv lavi w. Motherfucker sa a di m konsa papa, misye voye foto nan baz depi lè m Ayiti, li di nèg sa a se yon nèg ki atake l, ki atake madanm li. Dayè motherfucker a te di madanm li konsa, ou wè nou nan kont tout lasent jounen, se a maji misye vin nan kay la, la fè maji ap fè nou nan kont tout lasent jounen. So, motherfucker a voye foto w, li di depi n ko wè w yon kote pou n fizye w, men nou wè w se yon nèg, nou wè w, menm jan motherfucker a te voye pou fizye Sonson Hennessy a tou. Ou konprann? Li di, monchè, m wè w se yon nèg k ap viv lavi w, ou pa janm nan kont a nèg frè, mwen se lavi w w ap viv sou entènèt, se show off w ap fè sou entènèt, m pa gen rezon pou m ta fè yon bagay ki mal. Men kisa motherfucker a di, men motherfucker a di m l ap ban m 800 dola ameriken depi m wè yon kote pou m tiye w. M di, sa k 800 dola ameriken? M di misye, plap, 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 m fucking miltipliye 800 dola ameriken an pa 7. M di misye al jwi lavi w menn, m renmen jès la w fè, al jwi lavi w. 800 dola ameriken m miltipliye sa pa 7. Se yon malere w ye, se pipipik nan mouda w, se lon ki nan mouda w. So w ap bay moun 800 dola ameriken pou tiye yon nèg k ap viv lavi. Brother, lè w t ap mennen menn, se felisite m t ap felisite w. Lè w t ap vwayaje de peyi an peyi nan bagay foutbòl, se felisite m t ap felisite w paske tan potko tan pa m, chak moun gen tan pa yo nan lavi menn. Ou konprann? Tan potko tan pa w menn. Paske nan lavi, nou chak gen tan pa nou epi sa pa fèt sou mwen, madan raje, m menm jis bliye kisa l ye, sa fè m pa ba nou konsèy pou n achte l tou pou l ka ret sou nou pou lavi. Ou konprann? Ou konprann, brother? Sa vle di chak moun gen tan pa yo, brother. Jodi a se tan pa Janmsotba, yè se te, lontan lè m t ap leve, se te tan pa Shabba, se te tan pa Izolan, se te tan pa Katafal, se te tan pa tout nèg sa yo. Men jodi a si se tan Janmsotba, tan m nan gen pou m fini. Kite m jwi tan m nan, men pa rayi m, pa voye nèg tiye m, men. Paske lè nèg la tiye m, nèg la ap mouri tou. Paske ki nèg la tiye m, byen m gen yo, tout byen m se sou non manman m. Dayè, Leta rekonèt mwen kòm yon nèg ki pòv. Si Leta pa al sou kanè bank mwen pou yo di a misye rich depase wi. Si se sou byen Leta rekonèt mwen kòm yon ba nèg ki pòv paske tout sa m gen se sou non manman m yo ye. Motherfucker. Motherfucker. Ou konprann? Ou konprann? Motherfucker. M gad ki moun m ap pran byen vit la. Ou ka djòlè tou men pa pase Janmsotba. Se pa djòlè men. M pral poze yon moun kesyon la, si moun nan di bagay la byen, m fè l kado 500 dola ameriken. Paske yon nèg k ap fè djòlè, se nèg k ap di sa l pa ka pwouve men. Ou konprann? Yon nèg k ap fè djòlè. Yon nèg k ap fè djòlè, se nèg k ap di sa l pa ka pwouve men. Ou konprann? Yon nèg k ap fè djòlè, se nèg ou wè k ap di, se nèg k ap di, oh, yo achte 2 kay, yo achte 2 kay Las Americas. Madanm yo ap di w, madanm yo ap di w manti wi Janmsotba, se 20 000 dola m kalanbè a vòlè Pennsylvania la, epi l al met. Yo, ou konnen, Mesye Janmsotba. Pa rele m, pa rele m mesye monchè, pa ban m tout grad sa. Jis rele m Janmsotba, se menm jan avè w m ye, se frè w m ye monchè. Pa fè bagay konsa. Pa fè bagay konsa. Jis ban m Janmsotba frè. M pa gen bagay mesye. Ou konprann? Se menm jan avè w m ye. Pran pase w. E pa met nan tèt mwen ke m pi enpòtan pase w. Janmsotba frè m. Retounen di sa w te di a ankò. Retounen isit. Ou mèt pale, rele m ankò. Non. Sa. Site non m ankò, m vle w site non m ankò. Pale. Ok. Janmsotba. Ok, ok, Janmsotba. Oswa kalanbè. Sa m ta pral di w la, m t ap di w konsa, anvan w kite tè sa, genlè Jezi ap vin wè w sou tè a, wi. Brother, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Janmsotba, Janmsotba. Bagay. Konsa, e konsa, m santi, Janmsotba. Se Ayisyen parèy mwen m ap pale. Paske ou konn sa k fè m di w sa, menn? Lè m te piti, menn, sè m nan te nan yon bon pozisyon, li t ap sòti a yon milat Petyonvil, li fè 2 timoun a milat la. So, lè bòn lakay li ap rele, paske depi piti m gen tanperaman. Depi jodi a m gen tanperaman sa. Lè bòn lakay li ap rele timoun yo, yon bòn 30 konbyen tan ou 40 tan, ap rele timoun yo madam, bagay sa ta mal, se pa jodi a menm fè moun rele m mesye. Paske bagay sa ta mal, men. Ou konprann? Sa vle di granmoun, m pa vle moun rele m mesye, paske m pa janm mesye nan. M pa janm mesye nan vi m pou tout, pou pyès ayisyen la. Sa son foli m pa genyen, men. M pa gen foli, m pa gen foli sa, men. M pa gen foli dyaspora, m pa gen foli bagay sa. Rele m Janmsotba pou fè m santi live la byen mache, pou fè m santi se pa ayisyen pa renmen m ap pale, men. Fuck. E nèg la sa men kas k ap kwè Mercedes Benz k ap fè makak. Mwen menm se Lamborghini, Ferrari, bagay sa m gen nan brak. Mercedes Benz, se non madanm yo, motherfucker. Se non madanm, e madanm yo k t ap peye Mercedes Benz lan epi yo fin pral ba yon fanm woule Mercedes Benz. Yo ap woule pou yo fè sekirite pou li Martelly, papa. Yo, m gen sa pou m di w wi. Pale avè m cheri. Yo, m gen sa pou m di w wi, Janmsotba. Ou konnen live ou yo li enpòtan pou mwen anpil paske tout sa w di yo, vi pa w avèk vi pa m, m te ka di prèske menm jan men diferans lan se milyonè w gentan milyonè w gentan pi gran ke mwen. Ki laj ou? Men tout sa w di yo, Ki laj ou? M gen 22 zan, 22 zan m genyen. Tout lè m te gen 22 zan granmoun, se kaka m t ap manje. Sa vle di, vi m avè w poko, poko diferan. Ou pa konn kiyès w ap ye, ou pa konn kiyès w ap ye demen menn. Tout vi. Ya, sa fè m di w. Bon, so, premye kòb mwen sa 25 an m fè l. Sa vle di tout 22 zan se kaka m manje menn, se may m ap mete. Sa vle di otomatikman granmoun poko diferan de vi pa m menn. Wi, sa fè m plis di w sa. Se paske ou toujou ap pale nan live ou di papa w pa okipe w. Pa m nan tou pa fè l, pandan ke li menm li gen mwayen. Manman w se te yon machann chabon, pandan ke manman m pa m se yon machann pate li ye. Epi tou li fè edikasyon m, li pouse m jiskaske menm vini jounen jodi a la m nan pati m ap aprann karelaj, m ap aprann teknik Windows. Gras Bondye fè, menm si manman m t ap pase Matisan, tout bal ap tire l toujou nan machin li pase, gen bagay ki fèt men Bondye toujou sove l. Sa m kenbe m di Bondye mèsi. Men sa fè m plis di w sa, se paske w toujou ap pale, m toujou tande konsèy yo, sa motive m anpil. Paske w motive anpil jèn. Ou motive anpil jèn sou rezo a. Paske yo gade w. Sèl sa m wè w pa fè, m wè w pa save live ou yo. Brother, m tèlman, m tèlman, m tèlman, ban m di w, bagay ki ra, bagay ki ra son sèl se jwenn. Sa vle di, lè m fin fè yon live konsa, moun ki entelijan, save live la depi anlè. M pa gen save bagay. M gen twòp bagay pou m fè, bagay ki Nèg gen kran, pou nèg gen kran pou l ap viv, kès moun konnen, pou l met grenn nan mouda l, pou l kote l sòti. Sa vle di bagay ki pral ye. Sa vle di, save live, moun, save live gen moun, pou mwen, sa pa plis anyen menn. Paske moun ki entelijan, depi l nan live, l ap save li epi l ap pataje l. Ou konprann? L ap pataje l, sa ye. Ou konprann sa m di w la? Paske, brother, sa m ap fè, m pa fè bagay pou views. Si m ta fè l pou views, ou t ap wè l sou YouTube, ou t ap wè l sou Twitter, ou konprann? Epi lè m fin fè l vre, ou t ap wè l save sou Instagram mwen, paske m ap chache views. Kisa 10 000 dola pral fè? Kisa 20 000 dola? Menm lè ou te fè ti bout videyo a, ti bout videyo sou TikTok la, ou te gentan di ou pa bezwen kòb sa, m te wè l, m te wè tout bagay sa yo, tout lè Greg Promo, tout bagay sa poste. Bro, m pa gen TikTok. M pa gen TikTok, m pa gen YouTube, m pa gen Facebook, m pa gen anyen. Se sèl Instagram jan m sot pa genyen. Sa vle di, si m chache kòb, ou t ap wè m t ap fè menm jan anpil nèg k ap imilye moun, k ap chache blou. Ti moun nan toutouni la, yon nèg pibliye videyo, ou wè nèg met videyo sou YouTube, paske nèg la ap chache lajan. M pa bezwen 20 000 dola ankò, men Bondye beni m dola. An Non, Bondye beni w vre, monchè. An 2000, an 2000, an 2000, 1 an, 1 an m poko janm gen 100 dola nan vi m. 1 an, 100 dola nan vi m. E pa 100 dola ameriken, 100 dola ayisyen. Men kounya pou men monchè, kote m pral, kote m pral gen tan kòb sou YouTube, sou bagay, lwil ap ban m kòb, gaz ap ban m kòb, trading ap ban m kòb, apatman ap ban m kòb, tout bagay ap ban m kòb. Poukisa, pou lòt malere fè kòb, man? Fuck. An nou dlo, dlo, menm dlo m diferan. E sa, e sa, e sa, e sa w di, e sa, e sa li ye. Bro, m pran inisyativ la, bro. E Siri t pote dlo sa pou ou? Non, e pa Siri. Ou konnen m pa lakay mwen. M ta swiv mwen vre. Misye ap swiv mwen. Misye se yon nèg k ap swiv mwen. W ap swiv mwen, maestro. Si w ap swiv mwen. Lontan sa, m ap swiv ou. Oh. Non, depi m di w w ap swiv mwen, w ap swiv mwen. Non, m ap swiv ou, m ap swiv ou deja. Bon, m renmen lè w fè djòlè a, lè w pran tenis lan. Chak kote w ap tape, w ap tape ou site ou di yon bagay. Chak kote w ap tape, w ap site yon bagay. Sa e pa djòlè li ye, maestro. Èske m pa fè l devan w? M pa fè l devan w? Ou fè l wi. Se yon reyalite, toutotan w gen, toutotan w gen ou kapab fè l, jan w santi w, jan w santi w ye a ou kapab fè l, w ap fè l pou w kapab rann tèt ou plezi. Maestro, m te konn fè djòlè a lontan. Lontan m te konn fè djòlè a. Paske lontan m te gon fanm Vivi Mitchell m t ap koze avè l. Ok, m te gon fanm Vivi Mitchell m t ap koze a fanm nan. So, m pa t gen bagay pye. M te gen 2 nèg ki te konn prete m, prete m bagay pye. Youn se Stevenson Louis, frè Louis Jacques, ki konn jwe nan Violette. Misye te gon, men pye misye pi gwo pase m. Lè misye prete m soulye a, m te boure l anndan kay fanm nan, m kouvri l. Dezyèm djòlè m te konn fè, yon lòt patnè m, misye te konn prete m yon Uptown, aprè lè m tounen, misye di m pa prete Uptown nan ankò. La m te konn ap fè djòlè paske bagay sa yo pa t bagay pa m. Sa se pou mwen, yo p ap janm wè. Si yon pawòl m se mwen menm lakay mwen m te bagay pye, se de twa fwa m mete yon bagay. E sa fè w ka pa wè l nan pye m, men se pa djòlè menn. Ou konprann bro? Se pa djòlè menn. Ou konprann? Paske mwen bro, Maestro, menm nèg k anfas nou jodi a, se modèl yo m ye, y ap fè fo paj pou yo veye m, paske pafen se kote yo ki pa se nan Zara yo te konn abiye, se mwen k montre yo ki mak, ki mak bagay k ap mennen, se mwen k montre nèg yo ki mak pou yo woule, tout bagay sa yo, yon sèl bagay nèg yo montre m, American Express, m pa konn American, se nèg yo montre m American Express, fò m di w sa. Ou konprann? Sa vle di yon nèg k ap fè djòlè, se yon nèg k ap vann bagay ke l pa ye. Se yon miltimilyonè vre, se yon fiti milyonè m ye. Bilyon pral gen sa. Se pou sa m pral Dubai la, m pa trade m. Sa pandri lakay mwen, m pa sou live avè nou, m pandri lakay mwen, m gen rad, m gen rad pou m tann Jezi Kris vini, m ap met youn pa jou. Sa se pa djòlè li. Menm douch lakay ou monte, menm douch lakay ou monte, ou pa bezwen di anyen. Egzakteman. Kapèt, kapèt diò. Douch lakay mwen, ou pa san vit tèlman l fèt. Djòlè bagay sa yo ye, frè m. Èske ou konprann sa m ap di w la, frè m? Sa vle di otomatikman, brother, m pa ou ye la, m pa pi bon pase w. M pa pi bon pase w nan laj ou ye la. Ou ka pi bon pase m. A, ou di m ki laj ou gen 22 zan? Yes. A 22 zan, bro, se may m t ap met tou. Se lekòl mwen te ye, m ap met may a 22 Men, kesyon an kounya, se pa kesyon pa ou vin nan live, jan m sot lavi m similè avèk lavi w, paske papa m, papa m pa okipe m, manman m, men kisa manman m ap vann, men ou menm, kisa w fè demen pou retire manman w nan vann sa l ap vann? Èske w al lekòl? Wè, talè, talè, bon m montre w, wè, èske w wè? Talè, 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 talè. Èske w al lekòl? Èske se nan fimen bòz ou ye? Èske w gen 45 ou la anba lakay ou la, w ap veye nan nwit pou w al vyole timoun? Ou konprann? Èske kounye a la, frè, èske kounye a zanmi k ap vin kounye a k pral tiye moun, vòlè moun, epi se ou k pral fè Mwen menm m wè tout bagay sa yo pase devan m. Men se bagay sa yo se e pou m di w, lè m fèk rantre Kanada, m gen bon zanmi m, se nèg ki kado nan pye m, se bon m met yon rido lakay mwen, nan yon kay leta te ban mwen. E premye met yon rido lakay la. Ou konprann? E premye bagay misye di, monchè, paske m te rèv, premye pi gran rèv m te gen aprè pou m ap viv, m ap viv la la, se pou m se premye nèg ki di m, monchè, m pral fè w konyen yon nan vi w, an yon sèl bagay, yo ka wè w se yon bon djètlemenn, ou konprann? Misye di m pou fanm yo ka wè w se yon bon djètlemenn, lè w rive nan baz la, nou tout nèg ap pase bòz, fò w pran bòz tou. Pandan misye di sa, Se kòmsi toto m te rèd, pandan misye di m sa, pawòl misye a di a kraze bann mwen. Se kòmsi m rive yon kote epi misye di m pou ka parèt, pou fè kòb oswa pou bon jèn jan, fò al pran kè m nan la pou n gwo bout zozo nan Misye annik di m pou m ka fimen blan, fò m fimen. Se pa t objektif mwen, se pa t pou m fimen bò. M lage an fòkè nèt, m ak bèl bagay m ap pale, m wè paradi m ap viv. M pa menm ko al nan Frans nan vi m. Ou konprann? Misye di m konsa, mwen kwè ke yon jèn jan, ou ka bòz, fò kòmanse fimen bòz. Kou misye di m annik sa, kou m rive nan la, mwen medam k ap fèt, pran pòz dòmi nan je m. Ou konprann? M pran pòz dòmi nan je m, m p ap ka, fò m al lakay m. M pran yon taksi m al lakay mwen, paske objektif mwen, Objektif mwen se te pou m te viv byen, se pa pou m te kon, wi m te anvi kon fanm blanch nan vi m vre, men jounen jodi a granmoun gade moun, medam yo te wè machin ki vin depoze m, sekirite k ap monte, otomatikman, m sou tab mwen an. Ou konprann? Sa vle di, lè w gen kòb ou gen kontak, lè w gen kòb ou gen kontak, ou pa gen rèv ankò, tout sa w te gen. Alèz. Depi w gen kòb, depi w gen kòb nenpòt kote w antre, se zanmi w k ap peye pou ou. Y ap di w entèl ban m peye sa pou ou. E pa ou k pral fè kòmsi nesesè la pou w fè l. Y ap di entèl ban m peye tèl bagay pou ou. E sa l ye. On reyalite l ye. Sa vle di kounye a, men konnen, èske papa w ap imilye w, ou jis kanpe nan yon bagay, tout kote w pase pou w ap di moun papa w, manman w se machann. Ou di mwen se sou w ap travay tou, kisa w kòmanse jodi a la, ou retire manman w machann sa, pou lè papa w wè w, pou lè papa w wè w pou l di kèt, pou lè papa w pa menm ka gade w nan je, paske m pral ba w yon istwa, m pral ba w yon istwa k reyèl, mwen menm granmoun, lontan, pou m al kap, se nan yon kwen m te chita, se nan yon kwen m te chita, pou frè papa m, misye, pou yo di misye konsa, men deyò la la, si misye vle vini, si l pa vle vini, li poko fòkè a, paske m pa gon dola, m pa motherfucker a. Men lè afè m vin bon kounye a, mwen rantre, fanmi papa m yo di m konsa, monchè ret tann mwen, misye pou m di, si nèg yo pa gen kaka konsa, lontan se chèche m te chèche m te konn chèche m te konn men jodi a se pote m vini al pral fè la pou m di men kite janm sot se ameriken. Alèz, alèz. Gen diferans antre pote vini, gen diferans antre vin chèche e pote vini. M pa ka pote vini m sot laba, atò m sot laba pou ap di m ret la a kounya, papa m gen move jan ki mennen tèt nan gèt mwen a. Se pa chèche m vin chèche ankò. Se pote m vin pote vini. E brother, m pral di w yon gwo bagay la men. Pran yon kaye pou w ekri sa men. Souple, sa k ap swiv ou pou tout rès. E Enben talè, bon, bon, bon kaye pou m ekri. Lòt moun ki gen entelijans, sa m pral di a la, anrejistre w ap bezwen pou. Ou mèt ban mwen wi. M mèt ba ou l, ou prè? M prè wi. Ou wè lajan brother. Ekri sa m ap di w la menm. Paske w ap bezwen sa. Chak lè w ap etidye, etidye menn. Mèt pale. Bro, chak tan, son an pa sòti byen. Èske w tande m byen menn? Paske moun yo di m son pa. Ya, ya, m la wi. Ou tande m byen? Ya, m tande w, m tande w wi. Ok, brother. Ekri sa m pral di w la. Moun ki nan live yo anrejistre paske se dènye bagay m pral di la. Paske se 5 è 32 nan maten li ye la. Fòk m al repoze m poko dòmi. Sa m pral di a la brother, chak moun k ap etidye, ou sipoze gen sa k ap pase, k ap pase nan zòrèy ou. Paske se sèl mwayen bro. Se sèl mwayen k ka fè moun respekte w, se sèl mwayen k ka fè moun renmen w menm lè yo pa renmen w vre, se sèl mwayen k ka fè moun resevwa w lakay yo menm lè ke lè w ale, lè w vire do w y ap pale w mal, men lè w la y ap ba w bon dan, men ki mele mouda w paske se dèyè do w y ap pale. M pral di w yon bagay menn, ekri sa menn. E mwen, se sa paske se dènye bagay mwen menm. Ou wè lajan bro. Lajan, se sèl bagay. Ekri l bro, pwomèt mwen sa menn, ekri l menn. 6 an w ap bon gwòg avè m menn. Pou di m yon bagay men ki sa bagay sa te motive m menn. Se bagay sa m ap tande nan zòrèy mwen chak jou ki fè m moun mwen ye jodi a menn. Ou wè lajan bro. Lajan se sèl bagay menn ki fè manman tiye pitit. Pitit tiye manman. Mari tiye madanm. Madanm tiye mari menn. Bon zanmi èlmi a bon zanmi menn. Men se sèl bagay ki egziste dan lemond menn. Ki fè tout moun rayi moun menn. Tout moun tiye moun menn. Men se sèl bagay ki egziste dan lemond ki pa gon sèl èlmi. Si w konn yon èlmi lajan genyen menn. Si w konn yon moun ki pa zanmi lajan menn, fè m konnen kounya m fè w kado 50 000 dola nan lavi w. Sa vle di, ou jodi a menn, ou gon sèl bagay pou w ap chèche menn. Se zanmi lajan pou w ap chèche paske lajan pa bezwen zanmi tout moun otomatikman, tout moun zanmi lajan. Lajan pa bezwen zanmi pyès moun menn. Alèz, ou fin pale. Brother, tout moun zanmi lajan, men lajan pa bezwen zanmi pyès moun menn. Lajan menn, kretyen renmen lajan menn. Ougan renmen lajan menn. Malfektè renmen lajan menn. Kidnapè renmen lajan menn. Fanm ki pi serye dan lemond la renmen lajan menn. Fanm ki pi bouzen dan lemond lan renmen lajan menn. Nèg ki masisi a renmen lajan menn. Madivin nan renmen lajan menn. Moun ki pa masisi a renmen lajan menn. Moun ki pa madivin nan renmen lajan menn. Moun ki serye a renmen lajan menn. Moun k ap vann dwòg la renmen lajan menn. Moun k ap tiye moun nan renmen lajan menn. Moun ki p ap tiye moun nan renmen lajan menn. Moun k ap boule moun nan renmen lajan menn. Politisyen renmen lajan menn. Doktè renmen lajan menn. Enjenyè a renmen lajan menn. Ti bebe a renmen lajan menn. Tout moun renmen lajan. Men lajan granmoun, li pa zanmi pyès moun, e tout moun bezwen zanmi lajan, e lajan se sèl bagay menn ki met tout moun nan diskisyon, e pandan tout moun ke renmenn, li pa janm nan diskisyon a pyès moun. Ekri sa granmoun, epi sa nan may ou granmoun, aprè 10 an ou gen pou di Janmsotba. M konprann sa w te di nan dènye live ou a, anvan w bay 1000 dola ameriken an pou moun k al lekòl. Ya, ya. Kisa m sot di w la, brother? Tande, nou kopye. Kisa m sot di w la, brother? Wè yo, wè yo tout la, gade. Bèl bagay. M pral di w yon bagay, man. Yo tout la. M pral di w yon bagay, man. Ya. M pral montre w pouvwa lajan, man. Jezi Kris pa gen tout moun ki renmen l, man. Gen moun ki di Jezi Kris pa egziste, man. Bondye, man. Pa gen tout moun ki renmen Bondye, man. Yo di se bullshit, Bondye pa egziste, man. Le dyab, pa gen tout moun ki renmen le dyab, man. Paske yo di w se kaka k ap fèt, man. Le dyab pa egziste, man. Madivin, man. Gen moun ki renmen madivin, man. Gen moun tou k pa renmen madivin, depi w parèt ou di se madivin ou ye, yo tiye w. Masisi, gen moun ki renmen masisi, man. Gen moun ki pa renmen masisi, man. Yo di w depi se masisi ou ye, yo met dife sou ou, man. Lougawou, gen moun ki pa renmen lougawou, man. Men gen moun ki renmen lougawou tou, paske gen pitit vwazin nan k fèt akouche la k tèlman bèl, yo vle pou lougawou manje l, man. Gen moun ki renmen doktè k pa renmen doktè, man. Gen moun ki renmen lavi tou k pa renmen lavi. Ou pa gen moun tande k rete l tiye tèt li. Moun nan pa renmen lavi, man. Fin a sa. Brother, tout bagay ki egziste nan lavi, li gen pou, li gen le kont, man. Men sèlman lajan. Di m yon moun ou konnen k pa renmen lajan. Pa gen non. Reflechi. Pa gen, pa gen. W ap wè de moun ansanm ap kont, kòmsi ap fè diskisyon pou lajan, men lajan pa janm kòmsi nan sans yon moun ki pa renmen. Sa vle di W ap toujou wè yon moun renmen. M pral di w yon gwo bagay, man. Ou pa bezwen zanmi, ou bezwen lajan. Paske se sèl Alèz. Brother, se sèl lajan ki pa gen, se sèl lajan ki pa gen pyès zanmi e tout moun renmen. Se sèl lajan moun pa janm fè l mal. Moun pa janm fè lajan mal. Bon, bon pandan w di sa, bon pandan w di sa, ou ka gon kòb nan men w, kòb la konn nan men w li pa pou ou, ou gentan gwosi nòmalman. Ou konprann brother, sa vle di granmoun se sèl bagay. Si nèg la konnen, nèg la wè granmoun, gon timoun la k ap nwaye la, li pa okipe timoun nan menn. Moun fou renmen lajan menn. Brother, se sèl bagay, nèg la wè gon timoun k ap nwaye la menn. Nèg la pa fè pyès efò. Nèg la pa fè pyès efò pou l al chache timoun nan. Men dè ke nèg la konnen, gon milyon dola la, nèg la ap met 20 nèg ansanm avè l ak gwo galil. Yo pral tiye tout moun ki nan zòn nan la pou y al pran lajan. Pral dèyè. Lè yo pran, nou konn kisa y ap fè l? Yo pwoteje l. Yo pran kòfrefò a, y al lakay yo avè l. Ou konprann? Y ap kontwole lajan avèk pasyon. Y ap ri, gwòg ap bwè menn. Ekri sa ankò, brother. Lajan se sèl bagay ki pa gen pyès èlmi e ki met divizyon nan tout kote. Nan zòn bò lakay ou lontan, yo konn di a m pa renmen misye. Misye se yon nèg k ap pale tout moun mal, misye met tout moun nan zòn nan. Tout kote, le monde entier. Misye met tout moun nan zòn nan nan divizyon, m pa renmen misye, men lajan se sèl bagay man. Se sèl bagay ki met tout moun nan divizyon, men malgre sa tout moun renmen l. Se ti Asou gran liv pitit deyò, le 22 a lè a 5 è, 7 è nan aprè midi ti Asou ap fè kado 1000 dola ameriken pou timoun k al lekòl yo, moun ki ka eksprime kote l sòti pi byen an, ki sa k fè l etidye jodi a, ki sa k fè l chwazi ka etidye e kòman l ap fonksyone jodi a. Sa vle di granmoun, re-ekri sa m te di w la menn, pa chache zanmi, pa chache bèl. Chache lajan. Ok, pa chache fanmi, depi w gen, chache lajan, paske depi w gen lajan, fanmi, ou pa t konnen depi w ap gen sa yo, y ap vini wi. Se jodi a m tande manman m ap di m, m te gen tèl fanmi, fanmi ki te sot tèl kote nan tèl peyi k ap mande pou nimewo m kounye a. M di manman, di fanmi sa yo, ti klè moute, ti klè desann, loray gwonde, matyè desann, krale bò zo koko kalangyèt manman yo, paske lè m te ann Ayiti, m pa t janm tande yon fanmi ki te di kòman lekòl misye ye pou m voye, pou m voye yon 50 dola ameriken pou misye ka peye lekòl li. M di manman m di yo. Ka voum voum tout m start machin mwen loray gwonde m foure m foure fren m foure vitès mwen nan boul langyèt manman yo m pa bezwen fanmi kounya se lajan m bezwen si se lajan k fè yap chache m depi m gen lajan yap toujou chache m ekri sa yon kote piti a sou gran liv piti deyò jan m sot ba se premye fwa nan vi w live a yon milyonè konsa san konplèks Non non m pap dòmi non frè m m pap dòmi non m tou di w sa la m pap dòmi non frè. Premye fwa nan vi w la avè yon milyonè ki sot Lèzetazini, peyi ki pi rich ki egziste dan lemond lan, sèl grand pwisans ki egziste dan lemond lan, ki rantre London, kote ki gen wa, wa e rèn, rèn Elizabèt, ou konprann, ki soti rèn Elizabèt, kote sèlman ki gen rèn Elizabèt ki egziste dan lemond, ki soti kote ki gen rèn nan egziste, ki rantre la Tiki pandan prezidan Tik la voye nenpòt 8 sekirite pou l al nan klèb sèlman, k ap soti Tiki la, ki pral Dubai, ki pral lakay yon prens. Se premye fwa nan vi w ou nan w lave yon nèg konsa. Sa vle di granmoun, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, Tiasou p ap. Non, m kontan. Paske Tiasou pa gen tan pou l save live. Paske granmoun, ou pa janm wè nan vi w, y ap fè reklam Ou pa janm wè nan vi w y ap fè reklam pou Ferrari, McLaren, Lamborghini. Bon bagay ou pa fè reklam pou yo, paske moun nan depi l parèt sou bon bagay, li tande bon bagay. Se bon bagay ki fè reklam pou tèt li. Tiasou pa bezwen, pa bezwen followers, li pa bezwen mete bagay pou moun ap follow, paske moun yo ap tounen jan yo vle a. Paske se sèl Tiasou yon black. Ou konprann de ki milyonè depi a 25 an, li gen 15 an l ap viv jan w wè l ap viv la la. Ou konprann? M gen 15 an, m gen 15 an m ap fonksyone jan w wè m ap fonksyone a la granmoun, menm lè bagay yo potko, nivo lajan m potko konsa lè m te gen, lè m te gen 20 an, lè m te gen 18 an, men jan w wè m ap fonksyone a la, m gen 15 an m ap viv, se sèl ti nèg nou wè konprann ki la avè nou k ap pale kaka tout tan, epi gon black cat ki fon nan mouda l, men sekirite l la ap tann li pou lè l di sekirite swiv mwen pou m al dòmi, pou al kanpe devan pòt li. Leson jodi a granmoun, met lajan nan mouda w, pa chache zanmi, chache lajan paske depi w gen lajan, menm fo zanmi ap vini. Men e pito gen fo zanmi ke w pa gen zanmi menm, paske fo zanmi an ou ka la, m di, ban m voye w Lasalin pou mwen, ban m voye w Site Solèy pou mwen, ban m voye w Bèlè pou mwen, ban m voye w Matisan pou mwen, jis pou yo moutre w ke yo renmen w pandan ke yo pa renmen w vre anndan kè yo, men y ap di cheri frè m, frè m mon amour m renmen w anpil, depi se ou k voye m, ban m al pran lanmò a pou ou. Ok cheri, sa vle di chache lajan pa chache zanmi. Ok frè m, one love eti asou, Wi, wi. Fò m al dòmi cheri. Anben respè wi frè. Alright brother, one love frè m. E sa, men, ok, respè, respè frè m. Alright frè.